Santiman kapitèn. Bon, e nou menm nou te vini avèk yon santiman ke pou nou te genyen. E nou pèdi devan America des Cayes. America des Cayes se yon ekip, se yon bèl ekip. E yon ti lachman nan fen dezyèm mitan ki rann ke nou pran gòl ki vin fè ke nou menm jodi a nou soti avèk defèt kay America des Cayes. America ki te advèsè a, kijan w te wè l? Bon, se yon trè bèl ekip, li jwe foutbòl, sitou ke l lakay li. Men nou menm nou pa pè keseswa ekip, nou respekte tout ekip e nou pa pè keseswa ekip. E sitou nou, ou konnen, ekip la gen anpil fatig, sot Jamayik, ale Okap, sot Okap, al Wanament, jwe avèk Wanament epi tou vini la ankò. E sitou nou gen a 4 a 5 moun ki titilè nan ekip nou ki blese. Bon kanmenm menm, America des Cayes li fè yon bèl match e nou fè yon bèl match nou te vin pou genyen, nou jis genyen nou, se byen n ap kontinye travay. An palan de Jamayik, Akayè ki kalifye pou kar de final, nou gen randevou kont FC Forge, kisa pèp ayisyen an, fanatik foutbòl nasyonal ka atann de ekip la? Bon, m panse ke yo ka toujou atann yon bagay ki pozitif paske nou abitye fè l, nou kale 2 gwo ekip Jamayik, nou pase sou yo, sa vle di ke se paske nou jwe foutbòl, nou jwe byen, nou jwe avèk konviksyon. M panse ke m ap di avèk pèp, m ap di avèk Ayiti e pèp Akayè a rete konfyan, paske nou gen yon bèl ekip ki gen anpil volonte, ki ap batay pou ke nou menm nou vin avèk kalifikasyon. Yon mesaj pou tout moun Site Drapo a k ap gade w, k ap tande w nan moman sa. Bon, yon mesaj, e m ap di, rete konfyan, e nou gen yon ekip foutbòl, e nou fair play anpil, nou vin jwe. N ap di, kontinye, kontinye ede ekip la paske youn nan pi gwo sponsò foutbòl an Ayiti ki se piblik la, e san yo ke nou menm nou pa ka fè anyen, n ap mande ke pou yo toujou rete kolabore pou ke ekip Akayè ale vè lavan. Dakò, mèsi.